E rezon ki fè ke se siyal ou tande, paske sijè sa a se yon sijè denpòtans. Pa gen okenn radyo pou fè deba sou li. E nou di ke li enpòtan pou peyi an, poukisa pou nou pa ta fè deba sou li? M gon bagay m vle di pou oditè yo. On nèg ka sou pati politik ou, Louko, epi se nan advèsè l ye. Non, se klè, men. Èske se pa sa Jovenel Moïse konprann ki fè li bay Abel Descollines tak politik sa? Trè byen. Antouka, Sinal Bertrand, si w kapab entèveni, ou kapab entèveni san pwoblèm, paske nou ta renmen kanmenm konnen sa w gen nan men w. Epi ki dispozitif oubyen dispozisyon politik ke on nèg tankou Cholzer Chancy pral pran pou l pèmèt vwa 12 depite sa yo, petèt gen lòt depite bò kote yo tou, ki vle rejwenn yo, pou vwa mesye yo pase, piske nèg yo gen dè dwa kòm prezidan. Non, Cholzer Chancy kòm prezidan de la Chambre des députés, li pa ka kanpe an sipè matadò pou l di ke sa l pa pote lòt. Li pa yon pi gwo depite ke mesye yo. Alò, li ka fè l, wi. Li ka fè l gwo ponyèt. Li ka fè l de fason antidemokratik. Men tout depite yo, yo gen menm dwa otan ke Cholzer Chancy. Sa vrèman se ladann. E n ap soulinye atansyon tout moun ke genyen Patrick Norzéus ki li menm li eli sou Fanmi Lavalas, li pa siyen nòt sa a, Patrick Norzéus. Gen egalman Eliance Petit Frère ki eli anba banyè Lavalas ki pa siyen nòt sa a, men pa kont, genyen Jean Robert Bossé ki eli anba banyè PHTK ki siyen ki siyen nòt sa a. Ok? Depi gen Abel Descollines li menm ki se yon alye de PHTK, li menm nou konnen ke li sot nan eleksyon ansanm avèk Rony Célestin. Donk ki siyen nòt sa a? N ap raple, gen Patrick Norzéus ki eli anba banyè Fanmi Lavalas ki pa siyen nòt sa a. Genyen Eliance Petit Frère ki eli anba banyè Fanmi Lavalas ki pa siyen nòt sa a. Epi gen egalman Jean Robert Bossé ki eli anba banyè PHTK ki siyen nòt sa a. Depite Sinal Bertrand, kòman nou ye? Sa w gen nan men w? Ou twò prese Louko, sa w gen w prese konsa? Non, isi a se mache prese ki isi a li ye. E mwen, m ap salye tout zanmi yo, m ap salye w Louko. Se yon plezi m fè ti entèvansyon sa. E mwen panse il y va de kat fonksyon yon depite genyen, kat grann fonksyon. Gen la fonksyon lejislativ, gen fonksyon de kontwòl la, gen fonksyon jiridiksyonèl epi gen fonksyon de reprezantasyon. Sa se sa k fè yo rele la voix autorisée de corps li ye, Sénat Bertrand. Ebyen, m panse Cholzer ki se prezidan nou, ke nou vote pa aklamasyon, e li pa ka minimize tout depite volonte nou genyen pou nou ale nan fonksyon de kontwòl nou. Byen ke m ap swiv sou Nouvelliste, li di se sa depann de prezidan si l vle fòme l la. Men prezidan pral oblije al gade règleman enteryè a ki sa l di. Se pa yon kesyon de sa n gen nan men n ou pa. Nou gen yon garan de la bonne marche des institutions, li gen yon dosye sou do l. Kòm dabitid nou konn fè l, nou te fè l lan dosye Walky Caliste, nou te fè l lan lanmò Jonald Polyte. Lajistis konn sezi dosye a deja, men nou fè yon komisyon palemantè pou n al gade byen fonde. Byen fonde. Paske pou APH, se kòmsi se yon rapò politik li ye, nou pral gade si l politik. Men si l pa politik tou, nou pral retwouve nou menm kòm k ap fè kòmantè sou dosye a, e nou pral gade ki kote n ka ale. Ok, avan nou antre nan detay yo, depite Sinal, e se yon demach anfèt ke nou inisye, gen plizyè depite ki siyen, e ann ale sou premye aspè a, 2 depite de Lavalas ke n site yo la, ki rezon ki fè ke yo pa siyen? Èske ou te apwoche yo? E kisa yo te bay kòm rezon? Non, non, e depite Nozius, sa fè yon bon bout de tan, ou konprann, misye yon ti jan ekate nou. Li pa al nan reyinyon blòk nou, li pa siyen avè nou, eksetera. Mwen kwè se sèl li k ale nan lòt blòk. E depite Eliance pa t la. Menm si depite Eliance te la tou, il est de Nord-Est, eksetera, li ta pa, eksetera. Men nou pa t kontakte l paske li pa t menm prezan nan seyans sa a. Ok. E pou Abel Descollines, èske l pa t difisil pou Abel Descollines te rejwenn nou? Non, nou gen abitid de travay, mwen menm Sinal Bertrand avèk depite Decaux. E fò m di w se yon nèg ki atikile, se yon nèg ki konprann djòb palemantè la. Nou fè 49 èm ansanm. Li konn abitye siyen nan jan daktivite konsa. Ou konprann? E yo di se fristrasyon eksetera. Men li asime, li asime. Non, ditou pa. Ditou pa. Abel Decaux, li pa t fè pati de APH, menm si li se yon, li gen yon doub chapo, li gen yon chapo kòm depite PHTK, menm si fèk sot kandida. Gen Jean Marcel Luméran, ki se depite KIP ki siyen avè nou. Ok. Gen yon depite Inite ki siyen, gen yon depite Verite, byen ke maten m tande sou Karayib, li akize m, li di mwen ki te fè l siyen. Ditou pa, se pa vre. Alò, ann fè yon ti kanpe la, depite Sinal Bertrand. Donk, depite Jacques Beauvil, se manti l ap fè? Manti l ap fè. Okontrè, mwen menm, m ap pwoteje kòlèg la. Repete pou moun k ap tande emisyon sa a. M ap pwoteje kòlèg la. Jacques Beauvil, se manti l ap fè? Nòmalman, paske mwen menm, mwen genyen maniskri a nan men m. Si w vle, talè m ap voye foto a pou ou. Trè byen. Ok, menm tèks ou wè ki ekri mwen menm avèk Bossy, lèt de kouvèti nou siyen n voye ba Cholzer a, se menm sa l te di nan maniskri a. Sof ke fò w fè swivi a, fò w voye l, fò w sezi biwo a, epi mwen menm avèk Bossy nou sezi biwo a, avèk siyati orijinal. W ap wè mwen menm m tou siyen. Beauvil a poze siyati e non l, prenon l, aprè sa w ap wè paraf misye. Se pou di l pa orijinal kanmenm. Depite, depite, m ap tande w avèk anpil enterè. Donk, yon demach konsa, èske se yon demach ki enterese politikman oubyen se yon demach ki pou pèmèt prezidan de la Repiblik la, pa rapò avèk petèt sa nou atann politikman oubyen pa rapò a sa n atann pou kominote nou, pou l rive sou nou, oubyen se yon demach nou konnen k ap kontinye? M t ap tande w talè a, mwen menm Sinal Bertrand, m pa fè okenn demach kòmsi pou moun rive sou mwen. Men m ap jwe wòl palemantè. Yè tou m t ap sipòte Privè, mesye APH yo te gentan fè l, men yo te prefere yo menm y al fè dil, yo pran 4 ministè. Menm jan lavèy vòt premye minis lan, li gen de pwòch li ki te rele m pou fè m òf tou. M te gen dwa chwazi pran oubyen m pa pran. Enben m pa pran pou m ka fè djòb palemantè mwen. Ou konprann? Fò m siviv tou. Mwen gen 41 an, mwen vle kontinye fè politik, m p ap tounen nan klinik ankò. Ou wè sa m vle di w? Mwen menm, m gen yon avni politik, fò m swiv li. Pou m rive pi devan, e nòmalman, mwen, se pa premye fwa non m fè pwopozisyon sa a. M te gen 19 depite ki te siyen avè m 2 semèn nan fen out pou al antre nan premyè semèn septanm, m te fè yon demach konsa deja. Men fò m di w, nèg APH yo fè 2 semèn yo pa janm vin nan seyans. Jodi a, yo bòykote konferans dè prezidan poutèt sa. Paske lè kòlèg Alfredo, kòlèg Locha e ot, yo pa vle antre pou pa bay kowòm nan konferans dè prezidan, jis pou n pa pale de komisyon sa a. Se lafit ap pran. Se premye fwa m wè yon majorite ap kouri pou yon minorite. Paske minorite a gen bagay nan men l. Sa poko anyen e m pa voye, m pa, m pa, lòt nòt la pa sòti. Mwen sezi Cholzer depi semèn dènyè pou l voye mande premye minis lan tout frè de kadraj li vle ba chak minis yo, epi l voye mande pou minis yo voye depoze pyès yo tou nan paleman an. Ah bon? Sa se yon batay, se pa premyè kòrespondans nou voye ba Cholzer. Non men ki finalite? Pa konn kijan l fè sou rezo. Depite, depite, ki finalite yon batay konsa? Èske l ap rete kòm yon mòne oubyen l ap gen efè politik? Ou sot di li, li gen efè politik. 1, e garan bon mach enstitisyon yo, li pa sipoze prezidan pou gen tout soupson sa yo pandje sou tèt li. Dezyèmman, si se yon bagay politik, l ap tou efase, l ap pi fasil li retire sou do l. Men si l pa politik, se yon bagay verite, se lè sa w prale, ou pral fè yon rapò, ou reekri biwo a pou l al diskite nan asanble, si se yon miz an akizasyon pou n genyen l. Ebyen, ok, depite. Wi. Cholzer Chancy pa ekri nou, pa ekri nou an retou. Nou ekri l, se vre, nou mande l pou l monte yon komisyon. Èske l ekri nou bak? Non, se poutèt sa nèg yo bòykote konferans dè prezidan jodi a pou n pa menm gen repons. Jodi a, pandan m nan biwo l, mwen pote lèt la ba li. Li potko jwenn li vandredi a vrèman. Ok. M pa konn kijan l fè sou rezo yo. Enben, kounye a la, se konferans dè prezidan tou ki ta pral fè ti deba sou li. Konferans dè prezidan pa fèt. Demen pral gen seyans. Asireman nèg APH yo p ap vin nan seyans. Paske l pral remonte nan seyans la demen. Se pral trè enteresan lè yo diskite l nan seyans. Depite, depite, w ap dakò avè m pou w rive mete prezidan an akizasyon, omwen w ap bezwen 2 tyè de la chanm dè depite. Non, si se sou sa w ap baze, w p ap janm fè. Ebyen sa m di w, sa vle di APH reprezante yon bon mòso nan sa w ap chèche a. Ò, yo pwo pouvwa a. Kòman w ap rive fè sa o final? APH pi fristre pase m pandan m ap pale avè w la. Sa k fè sa? Paske nòmalman, le prezidan de la Repiblik, li gentan montre se yon apranti diktatè li ye. Se li k minis yo, se li k premye minis, se li k prezidan, se li k tout. Ok, donk, anfèt, ou gen 2 depite APH ki souskri a demach ou a? E jodi a, gen 5 ladan yo ki di, si n al mèt di w depite APH la, wè, men pa site non yo. Pami ladan yo, m ap poze site youn, e Frantzy Louis. Ok, Frantzy Louis. Depite, depite, dènye kesyon m ap poze w. Ki avni politik yon nèg tankou Jovenel Moïse si l gen menm konpòteman politik sa nan 1 an? E nòmalman, èske m wè nèg yo ap ka reziste tann 1 an sa a? Non, e sa fè m pran 1 an o max. E men m pa panse n ap ka rive la paske nòmalman jounen jodi a nou wè sa k rive Dilma Rousseff, nou wè yon pakèt lòt moun ki sa k ap rive yo kounye a la. Jounen jodi a èske nou menm kòm depite nou pa ta mete nou a la hauteur pou manda sa n genyen, manda de reprezantasyon sa a yo ban nou an, èske n pa ta fè djòb palemantè la pou nou rive a sa ki rapò sa a? Gen de lòt moun tou, nou pral atake lòt semèn nan, ki gen dosye blanchiman sou yo, e mwen di n a swiv ke vrèman nou p ap fè bak. Ok, e kijan w apresye sa k pase Akayè a, depite Sena Bertrand? Bon, mwen, depi maten m ap denonse li. M pa konn si se yon verite ou pa, men m denonse l. Sa, nòmalman, menm si m pa pou prezidan an, menm si m de lopozisyon, e se yon bagay ki revòltan si sa ta pase vre, kòmsi pou yo ta atake prezidan nan wout kote l ap planifye karavàn li, eksetera. Mwen menm tou pwofite tou pou m di pandan m dan lopozisyon, gen de arète prezidan an pran, mwen menm mwen pou yo. Ok. Sou bagay sèvis de Leta m pou li, sou bagay sibvansyon an m pou li. Poukisa yon nèg ou mande sibvansyon ou pa vle yo mete non w nan monitè? Fò al gade sur le terrain sa yo te ba w sibvansyon èske sa w fè avè l? M pa konnen. Mwen menm mwen pou yo nan sans sa, nan de desizyon sa, m bò kote yo. Ann swiv kounye a èske yo ka aplike l ou pa. Mèsi anpil depite Sina Bertrand. Mèsi anpil. Se mwen ki pou remèsye n mesye. Mèsi anpil. Ok, bon. E m kwè ke se yon dosye ke n ap swiv. E li o nivo de la Chambre des députés. Sof ke m trè septik pa rapò a efè l ta dwe fè sou avni politik prezidan an. M trè septik. Bon, ekoute, ekoute, la politik se avèk pasyans. Pa sèlman pasyans, fò w gen mwayen, fò w gen mwayen yo tou. Tout mwayen yo. Epi se le tan, se le tan osi. Se le tan. Pa bliye ke Jovenel Moïse poko gen 3 mwa. Ok? Sa di ke li poko gen 3 mwa. Sof ke tout sa k ap di la, pa egzanp, pa rapò avèk demach ki mennen yo, Jovenel Moïse te envesti kanmenm. Wi, li te envesti kanmenm. E li gon premye minis, li gen tout afè l. E li gon yon majorite nan chanm depite a ki akoz li. E li gon majorite relativ o nivo di Sena k ap regle koz li. Mwen menm, trè franchman, m panse ke tout bagay posib, jan bagay la derape la. Tout bagay posib. Tout bagay posib. Ok. Nou prale kounye a nan dosye Akayè. Se dènye dosye ke n ap pran aswè a, e avan ke nou ba w pale, paske m konnen ke tan Guerrier Henry a pa long anpil, se pa bon siyal kote ke nou genyen 3 zè tan pou nou pale, pou nou diskite. Donk se dènye pwen ke n ap gade aswè a. M espere ke nou pran vrèman le swen e pou nou tande sa n ap di aswè a, byen ke jodi an, Nixon, nou te gade kesyon Akayè a nan tout dimansyon l. Nou te gade analiz la nan tout aspè l. Li pa twò diferan de lòt kòmantè ki te vini nan fen jounen an a sa nou menm nou te fè kòm kòmantè. Donk, nan kad emisyon Bon Siyal. Dosye Akayè. Moun Akayè pa gen anyen pou yo wè nan sa ki pase vandredi 7 avril 2017. Gen de moun ki di.